Èske nou wè kòman moun ki andikape, ti granmoun, jèn fanm ki pèdi kay yo, ki pèdi pwòch yo, ap mouye anba lapli? Menm yon prela pako ka rive jwenn yo nan tout èd sa yo la k ap debloke, nan tout kòb sa yo la ke lòt nasyon ap voye fè nou kado, mes chers amis. Fòk ou pa ta gen kè sèlman pou sa pa ta touche w nan nivo ke moun yo ap kriye bay otorite yo. Yo pèdi kay yo, yo pa gen dlo pou yo bwè. Men moun ki sou beki pa epanye non mezanmi. Tankou lòt la ta di, se te kanaval, èske nou pa t ap gentan rapid vit la, met tout stang kanpe? Paske gen kòb ki pral debloke, nou pral fè bè. Alò ke moun sa yo bezwen èd nou jiskaprezan. Tanpèt rive sou yo, yo pèdi kay, ti bebe, ti granmoun ap mouye anba lapli mes chers amis. Rale yon chèz m pral ba w posiblite pou gade, men vrèman fò w gen kè pou fin gade videyo sa, pou wè kòman moun nan sou beki ap kouri pou lapli, kote l prale? Pa gen kay, kay yo kraze. Ay, mes chers amis, bagay yo grav nan lakou peyi Dayiti. On lòt bò, bravo ak Ti Djo Zeni. Bravo ak Izolan ki fè tout moun sezi, ki pwouve se pa tout atis k ap di kite peyi mache paske yo Etazini, paske nan lòt peyi, sa l pa enterese yo. Men kon sa l pase, pwogram afiche, albòm ap vann tankou pate cho. Kreyòl la fin jwe Tigwav, yo ta sipoze al jwe nan Okay, yo pa al jwe. Okontrè, yo prezan nan Okay, men yo vin ede. Yo pote prela, yo pote dlo potab, yo pote rad, elatriye pou ede moun sa yo, malere malerèz sa yo ki konn ba yo love la, al nan bal yo, achte mizik yo. Jodi a yo bezwen èd yo la a, ebyen Ti Joe Zeni ak tout gwoup la la a, voye je l gade yo, li vin bay nan ti kras lanmou sa a. Yo konn pataje avèk li, e sa k pi bèl la, y ap fè l de vil an vil. Se pa yon sèl kote ke y ap rete. Izolan te nan New York, l ap rekeyi don pou l tounen an Ayiti avèk yo la a, vin ede nan Sid, nan Nip, nan Grandans. Pou m site kote sa yo sèlman ki plis touche la a, l ap bay bwa pou moun yo fè tant. Bravo ak mesye sa yo, m espere ke lòt atis yo, ke pèp la renmen, ap tande mizik yo tout jounen, ap vann kabrit andeyò pou al nan bal yo, panse ak moun sa yo, e nan lanmou sa ke yo konn ba yo, ba yon ti kras nan sa n genyen, nan lanmou ke n gen pou yo. Yo bezwen èd nou. Si w rale yon chèz ou fin gade ou pral gen posibilite la a pou gade tou dabò Izolan, men yon lòt bò tou kòman moun sa yo ap pase mizè la a anba lapli. Menm bèt nan yon seri de zòn la ap mouri akoz swen, akoz ke moun yo te ka pran swen yo kounye a la a pèdi tout pwòch yo. Tout sa ke yo te genyen kòm byen materyèl, kay ale, biznis ale, san konte pwòch la ke yo pèdi. Anpil konvwa imanitè vole an direksyon de Ayiti. Jiska prezan, ou pa ta di sa k pase a la, li apèn pase. Paske kote pwoblèm nan ye a la, jiska prezan moun sa lage de bwa balanse, yo pa gen kote pou yo dòmi, yo pa gen anyen nan men yo. Ti bebe, ti granmoun ki andikape, jiska prezan. Okontrè, a lensta de Repiblik Dominikèn, otorite yo la a ap batay pou se yo k bay èd sa yo. Nan sans sa a, yo retade pwosesis yo. Nan sa nou ye la a, genyen posiblite replik. Nou gen yon tanpèt gras la ki gentan rive sou nou. Moun ap dòmi nan lapli, otorite yo ap mete lantè. Pou ki rezon? Pou ki objektif? Nou pa konnen. Men veye anwo, veye anba pou èd sa yo k ap vin la, kit se an espès, kit se an nati. Apre yon ti tan, lè tout bagay fini, pou moun pa al debouche, al tonbe sou depo ki gen manje sa yo, ki gen rad sa yo, an lye plas bay yo, pou nèg isi pa pran yo al fè konnen yo avèk yo. Antouka, nouvèl yo pa dous, men ou konn misyon an se kenbe w enfòme. M pral envite w gad moun sa yo k ap pase mizè la a, men yon lòt bò. Izolan la a, ki met granmoun sou li la a, k ap mande pou pote sekou ak frè l ak sè l la a ki touche pa tranbleman de tè sa a. Gwo bonjou, gwo bonswa, mwen renmen w anpil. Mwen rele Wisly Jean. Si w pa kwè m, m pa pare pou m fin di w sa. N ap kwaze pou yon lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti. Ayisyen yo, kòman nou ye? Nan moman m ap pale la, nou nan New York City, Queens Village, nan BBC Brothers, Jamaica 211. So, nou bezwen sipò tout moun pou Ayisyen ki Ayiti yo. Nou bezwen bagay medikal pou nou pote Ayiti mèkredi si Dye vle. Tout moun nan New York City ki nan Queens Village, ki nan New York la, pote bagay medikal pou n ale. Nou bezwen pansman, nou bezwen ponp pou moun ki asmatik, nou bezwen pomad lè moun yo pou blesi, tout bagay. So, n ap ret tann tout Ayisyen yo la nan New York City, BBC Brothers, Queens Village, pote bagay medikal mèkredi si Dye vle, mwen pral a tout pou m pote pou moun ki nan sid yo. Respekte.